to do whatever you like. Speak to whoever you want. Do it the way you want. Lord, we give you the right, Lord, to move in this church, Lord. Touche, Senyè, touche. Touche pitit ou yo. Senyè, gen yon moun k ap chache yon pawòl jodi a. Pa kite nou al lakay nou san nou pa tande vwa w. Senyè, nou pa vle, menm jan a tout nou renmen pastè Lacombe, men nou pa t vini la pou nou tande vwa l. Nou vini pou nou tande ou menm, Senyè. Pale, Senyè, ize l kounye a. Pran kontwòl aksyon li, mind li, tout sa k soti nan bouch li, kite se nan bouch pa w ke l soti. Senyè, mete zòrèy li nan bouch ou pou l ka tande. Menm bagay li pa anvi di pase l pa santi l alèz a di l, lè w pale, Senyè, kite se li menm ki di. Kite l repete. E Senyè, mo sa yo, Senyè, kou yo rantre nan nou, yo fè byen. Kou yo rantre nan nou, yo chanje nou. Mo sa yo, Senyè, mo ki soti nan ou menm, ou menm, kòm yo di maten an, ki love. Lord, send a word for us, Lord. Lord, we are happy to hear from you. We welcome you in this place, Lord. We welcome you, Jesus. Church, say, Lord, we welcome you. We welcome you. Au nom de Jésus, nou priye. Amen. Kounye a, avèk nou, Pastè Lacombe, homme de Dieu, ki pral pote mesaj pou nou. Lapè Bondye ak legliz li maten an. Bondye beni legliz li maten an. Èske w kontan maten an? Are you happy this morning? Pastè Larivière, m kontan wè w. Pastor Lariviere, I'm happy to see you. M kontan wè w. Èske w kontan wè Pastè Larivière maten an? Are you happy to see Pastor Lariviere this morning? M kontan wè l anpil paske semèn nan li pa t byen. I'm glad to see her because this week she was not feeling well. Li te lopital. She did go to the hospital. Men gras a Dye maten an legliz li. But praise God, today, this morning, Èske w di Bondye mèsi pou sa? Can we say thank you to the Lord for that? Leve men w di mèsi Senyè. Lift up your hands and say, "Thank you, Lord." Mèsi Senyè. Thank you, Lord. Li pa te twò byen nan sante li. She was not well. Li te rantre Christ Hospital nan semèn nan. Men Bondye fè tout bagay ale byen pou li. But God permits that everything went well for her. E li adore Bondye avèk nou maten. Èske se pa yon gras, frè e sè? It's not a grace. It's not God's grace this morning. A chak fwa nou malad, Bondye geri nou, c'est une grâce. Every time we get sick and God heals us, that's grace. Kite m salye tout zanmi nou yo ki avèk nou kounye a. La kote w ye. I want to greet all our friends today. W ap swiv Nouvèl Jerizalèm. Who are following us. Nou salye w maten an. We greet you this morning. E nou di w byenveni. Ou toujou welcome pou adore avèk nou. Today to worship with us. Anndan sal la oubyen atravè rezo sosyo. Either in person or on social media, over social media. Ou toujou welcome. You are always welcome. Men avan mwen ale pi lwen, kite m mande, èske m genyen kèk moun ki vizite nou, ki adore Bondye ak nou pou la premyè fwa maten an? I'm asking, do we have anyone that come here for the first time this morning? Si genyen, fè yon ti kanpe pou nou wè w. Okay. Oh voilà, nous avons une sœur. Yes, we have a sister. Oh, ah, doktè, doktè, byenveni, doktè Linda. Ke Bondye beni w, byen beni. Nou kontan pou n genyen w maten an. That's my goddaughter. E kite m di w kay sa se kay pa w li ye. Amen. Legliz sa se legliz pa w. M pa konnen si ou vini nan zòn nan. Men si e vini ou vini, legliz la e legliz pa w. Si e vizite ou vini vizite, oke, n ap prete w ale, men retounen. Ke Bondye beni w byen beni. Amen. E kite m salye Sè Kap, Sè Kap, bon retou. I want to greet Sir Cap. Sir Cap, welcome back. We miss you. Nou te sonje w. Kite m pran ti tan rapidman pou salye yon legliz ki te akeyi m. Kite m di w, maten an m abiye, se Prestim legliz la ki te abiye m an avril la. M te preche pou Doktè Raymond nan Holy Bible Church, Boston. Se yo ki te abiye m. Jodi a m pote abiman ke yo te ban mwen nan dimanch Pak la. Kite m salye w, Holy Bible Church e Doktè Raymond. M salye tout ekip la laba. Ke pou Bondye beni nou byen beni. Okay, Dr. Raymond, we greet you. Thank you. Today I'm dressed in the outfit that the church blessed me with. So, you know, God bless you, and I want to greet you all. Yes. Mentnan, ann ale nan tèks la, nan mesaj la. E m ap envite nou mete debou pou nou li avèk notre frère Chris. E Christelle. Chris e Christelle. Tande sa? Chris e Christelle. Youn ap li an anglè, lòt la ap li an kreyòl. Donk, m renmen tande vwa fi a k ap li an kreyòl pou nou. Se mèveyezman. Se yon vwa dò. Yes. Ann nou li ansanm. Lamentation de Jérémie, les 26 premiers versets. Lamentations chapter 3, verse 1 through 26. I am the one who has seen the afflictions that come from the rod of the Lord's anger. He has led me into darkness, shutting out all light. He has turned his hand against me again and again all day long. He has made my skin and flesh grow old. He has broken my bones. He has besieged and surrounded me with anguish and distress. He has buried me in a dark place like those long dead. He has walled me in, and I cannot escape. He has bound me in heavy chains, and though I cry and shout, he has shut out my prayers. He has blocked my way with a high stone wall. He has made my road crooked. He has hidden like a bear or a lion waiting to attack me. He has dragged me off the path and torn me in pieces, leaving me helpless and devastated. He has drawn his bow and made me the target for his arrows. He has shot his arrows deep into my heart. My own people laugh at me. All day long they sing their mocking songs. He has filled me with bitterness and given me a bitter cup of sorrow to drink. He has made me chew on gravel. He has rolled me in the dust. Peace has been stripped away, and I have forgotten what prosperity is. I cry out, "My splendor is gone. Everything I had hoped for from the Lord is lost." The thought of my suffering and homelessness is bitter beyond words. I will never forget this awful time as I grieve over my loss. Yet I dare to hope when I remember this. The faithful love of the Lord never ends. His mercies never cease. Great is his faithfulness. His mercies begin fresh each morning. I say to myself, "The Lord is my inheritance, therefore I will hope in him." The Lord is good to those who depend on him, to those who search for him. So it is good to wait quietly for the salvation from the Lord. Amen. Amen. Lamantasyon 3, vèsè 1 a 26. Mwen se yon nonm, mwen se yon nonm ki konnen mizè moun gen pou pase. Lè Bondye an kòlè sou yo, lè Bondye ap pini yo, li trennen m, li fè m mache nan fènwa san yon ti limyè pou m klere m. Tout lajounen, l ap plede bat mwen san rete. Po kò m fin chire, vyann mwen parèt deyò konsa. Li kraze tout zo nan kò m. Li fèmen m nan yon koridò mizè ak lafliksyon. Li fè m rete kote ki fè nwa a tankou moun mouri yo. Li monte yon miray, li fèmen kote m ye a. M pa ka chape. Li mare m ak gwo chenn. Tout rele mwen rele byen fò, pèsonn p ap tande m. Li simen gwo wòch toupatou sou wout mwen. Kote m vire, chak pa mwen fè, m bite. Tankou yon lous, li biske kò l, l ap veye m. Tankou yon lyon, li kache, l ap tann mwen. Li fè m tonbe nan bwa, li filange tout kò m. Lèfini, li lage m. Li mete flèch nan banza li. Li vize. Se sou mwen l ap voye yo. Li fè flèch li yo antre fon nan kò m. Tout moun nan peyi a ap pase m nan betiz. Se tout tan y ap fè chante sou mwen. Li plen vant mwen ak manje anmè kou fyèl. Li fè m bwè labsent jouk mwen sou. Li fwote tout figi m atè. Li fè m kase dan m nan wòch. Mwen pa konnen sa yo rele kè poze. Mwen bliye sa yo rele kè kontan. Mwen di, M gen tan lontan pou m viv ankò. M pèdi tout espwa mwen te gen nan Bondye. Lè m sonje nan ki mizè mwen ye, jan m ap mache pwomennen san rete. Se tankou yon labsent, yon fyèl m ap vale. Wi, lè m sonje sa, kè m sere, m santi kè m ap rache. Men, mwen reprann kouray lè m sonje yon sèl bagay, Senyè sa pa janm sispann renmen nou. L ap toujou gen pitye pou nou. Tankou solèy la ki leve chak maten konsa tou, l ap toujou kenbe pawòl li. Mwen di, Se Senyè a ki tout mwen, se nan mwen li mete tout espwa m. Senyè a bon pou tout moun ki mete konfyans yo nan li, pou moun k ap konte sou li. Sa bon pou nou rete dousman ap tann li vin delivre nou. Amèn. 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 Tèm n ap trete maten an. Our theme this morning is Rete dousman tann Bondye. Stay quiet and wait on the Lord. Èske nou tande sa? Did you hear that? Tèm nan se rete dousman tann Bondye. The theme is wait quietly on the Lord. M ta chanje l yon lòt sans pou m di se tann pou n tann. I can change it a little bit to say it's waiting that you must wait. You must wait. M ta renmen w pa janm bliye sa. Rete dousman, tann Bondye. Wait for God quietly. Se tann pou n tann. And you must wait. Jeremi, nan tèks ke n ap li a, ki se Lamentation de Jérémie. In this text that you are reading is the lamentation of Jeremiah. Tèks la pa fè okenn referans ke se Jeremi ki ekri li. The text does not make any reference that it's Jeremiah who wrote it. Men lè yo pase tèks la nan laboratwa, But when you look at this text in the lab, yo twouve pawòl ki nan tèks la se pawòl Jeremi. But they find that the words that are in this text are the words of Jeremiah. Ekspresyon ki travèse tèks la se ekspresyon Jeremi. The expressions that you see in these texts are Jeremiah's. Paske sa ki travèse tèks la se bagay ke yon moun viv menm pèsonèlman. Because what you see in this text is something that someone really went through, somebody lived this and experienced this. Se pa rakonte yo vin rakonte l yon istwa. It's not a story being told. Men se eksperyans li fè yo wè ki travèse tèks la. But it is his experience that is being expressed in the text. Sa vle di, sa k travèse nan tèks la similè ak Jeremi. So the things that we see in the text is similar to Jeremiah. Epi yo di se Jeremi ki ekri Lamantasyon an. And so they ascribe the book of Lamentation to Jeremiah. Non sèlman yo wè l similè ak Jeremi, Not only do they see this text is similar to Jeremiah, men Jeremi te viv sitiyasyon an lè depòtasyon Izrayèl. But Jeremiah also lived through when the Jews were deported to An Babilòn. To Babylon. E Jeremi te viv ak de zye l kòman an peryòd sa a te ye. And Jeremiah was a witness, eyewitness to how this period went. Jeremi tonbe lamante. And Jeremiah start to lament. Jeremi ap lamante yon kòz ki pa yon kòz pèsonèl. He is lamenting a cause that is not personal. Men Jeremi ap lamante yon kòz pou la nasyon d Izrayèl. But he is lamenting a cause for the nation of Israel. Jeremi pote fado tout yon nasyon sou do li. Jeremiah carried the burden of a whole nation on his shoulders. E Jeremi ap soufri sitiyasyon an. And Jeremiah is suffering from this situation. E liv sa ki se Lamentation de Jérémie, And this book, which is the Lamentations of Jeremiah, li fè eta d'on description poignante de dévastation de la cité de Sion. Okay, it describes the destruction of the city of Zion. Ah, sa endike ke liv sa, li vini pou rapòte evènman ki pase dans les années 585, 586 avan Jezi. Okay, so this book is telling of events that occurred 586 before Christ. E avan menm Jeremi te rive ann Ejip. And even before Jeremiah went to Egypt. Jeremi, li te prezan. Jeremiah was present. Li t ap viv sitiyasyon an. He was an eyewitness. He was living the situation. Jan Jerizalèm ap desann. The way that Jerusalem was coming apart. Menm jan mwen menm avè w jodi a. Even as we're noticing today that we are the experience we Nou pa bezwen site non pèsòn, ni okenn peyi. We don't have to say anybody's name. Men n ap gade ak de je nou kòman de peyi ap desann. But we're looking at our two eyes and we see the decline of a nation. Nan fason y ap administre peyi a. The way that they're administering. Nou pa bezwen site non. We don't have to say names. Men nou ka konprann a de je nou kòman y ap desann. But we see with our own two eyes. Jeremi te temwen. Jeremiah was eyewitness. La dégradation de Jérusalem. Of the decline of Jerusalem. E Labib rapòte ke Jeremi te temwen okilè. And the Bible says that Jeremiah was eyewitness. Jeremi temwen la chute de Jérusalem. He saw how Jerusalem was coming apart. E sa pote Jeremi a la soufrans. And that really made him suffer. Langwas. And deeply suffer. E Jeremi te nan yon sitiyasyon de dezolasyon. And he got to a position where he was desolate. E Labib di, sitiyasyon de dezolasyon sa a. And the Bible said the situation of desolation, ki pote Jeremi a lamante a, which made Jeremiah lament so much, se sitiyasyon peche ke pèp sa a t ap viv, t ap komèt devan Bondye. Is the situation of the sin that that nation was committing before the Lord. Yo te pèdi krent pou Bondye. They lost their fear of God. Sa fè ke Jerizalèm pral detwi. Which caused the destruction of Jerusalem. Pèp la prale nan esklavaj. The people now were going to be slaves, enslaved. E Jeremi pote soufrans lan nan kè li. And Jeremiah just carried that suffering in his heart. Li pote l nan kò li. He carried even in his body. Li pote l nan kè li. In his heart. Li pote l nan lespri li. And he carried it in his spirit. Li soufri li. He suffered. Tèks la di, The text says, liv sa a rapòte pawòl Jeremi. This book tells the words of Jeremiah. Men ki travèse, ki pèmèt ke nou wè nan ki dimansyon Jeremi t ap soufri. And it allows us to see in what dimension that Jeremiah was suffering. E Jeremi dekri soufrans rès Jwif yo. And Jeremiah described the suffering of the Jewish people. Antanke pòtpawòl. As their Pòtpawòl. Pòtpawòl. Pwofèt, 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 kòm pwofèt. Okay, thank you. Jeremi te pwofèt ki pote pawòl Bondye pou pèp la e pote pawòl pèp la bay Bondye. So he was the prophet who carried God's word to the people and the people's words to God. Se te pòtpawòl pèp la. He was the prophet to the people. E l t ap viv envazyon babilonyèn nan ak de je li. And he was witnessing the invasion of the Babylonians with his two eyes. E dezyèm bagay ki reflete nan tèks Jeremi ekri nan Lamantasyon an, And the second thing that reflects in this text, Jeremi t ap soufri an avans langwas e la venue du Messie Jésus k ap vini pou soufri, pou san l koule e pou l mouri sou lakwa pou sove limanite. So actually, Jeremiah was also suffering because of the future coming of the Lord Jesus, who would come and die and suffer for the entire human race. Twazyèm bagay ki travèse tèks Jeremi an sou Lamantasyon. The third thing about Jeremiah, reflecting the text, Jeremi dekri la tristesse rès pèp Izrayèl la ki dans le futur du temps de l'angoisse de Jacob. Jeremiah is also referring to the suffering of the people of Israel in Jacob's trouble, which is referred to as Jacob's trouble. Temps d'angoisse de Jacob. Yes. Kisa sa vle di pou nou, le temps d'angoisse de Jacob? What does that mean, Jacob's trouble? Ke Jeremi fè alizyon nan Lamantasyon. Okay, he alluded to Jacob's trouble in the book of Lamentation. Daprè Labib, According to the Bible, Temps d'angoisse de Jacob the Jacob's trouble fè referans a yon peryòd de grande détresse, is referring to a great time of suffering, de grande tribulation of tribulation ke pèp Bondye a dwe travèse. That the people of God, dwe travèse. That the people of God must go through. Ou wè m peze sou sa. You see that I emphasize that. Se de peryòd difisil ke pèp Bondye a dwe travèse. It is a difficult time that the people of God must go through. Lè l di dwe travèse, When he says must go through, li retire pwobabilite a. He takes out probability. It's not probable. Il n'est pas question de probabilité. There's no maybe. Paske lè w pale de pwobabilite, When you talk about probability, sa montre ke sa ka fèt, li ka pa fèt. It indicates that it may happen and it may not. Li ka sa, li ka pa sa. It may be this or may be that. Men nou pa di, li pa di pwobabilite, men ke pèp la dwe travèse. Sitiyasyon ke pèp la dwe travèse. Okay, so we're not talking about probability. We're saying that this is a time that the people must go through and will go through. Et ceci avant la seconde venue de Jésus. And that will happen before the second coming of Christ. Kisa sa vle di? What does that mean? Lamentation de Jérémie, Lamentation of Jeremiah, se yon tèks ke Bondye mete nan Jeremi pou pèmèt ke Jeremi prevwa nou kisa k ka rive pou nou kòm kretyen. Okay, this is something that the Lord downloaded in the spirit of Jeremiah to show us what will happen in the Kòman future. sa ka rive nan lavi kretyèn? How this will happen in the Christian life. De manyè aske nou ka prepare nou pou jou sa, le jour temps d'angoisse de Jacob k ap vini. So that we get ourselves ready for this day of Jacob's trouble. Nou sonje dimanch dènye nou t ap pale de maryaj a epou a. Remember last week we talked about the wedding of the bridegroom. Nou te di se pou prepare w pou tann epou a rive. We said that you must be ready for the bridegroom. Ebyen Jeremi ap fè menm bagay la. Well, Jeremiah is doing the same thing. L ap mete nou an preparasyon. He's helping us to prepare. L ap montre nou kòman nou bezwen sitiye nou. He's showing how we must place ourselves, position ourselves. Kòman nou bezwen mete nou alabri. How we must be safe, how to protect ourselves. Paske gen de sitiyasyon difisil, katastwofik ki gen pou rive. Because of the difficult situations that are coming. Tan Jakòb la, This Jacob's trouble, se osi yon peryòd de pèsekisyon entans e de soufrans pou lè kwayan. Is also a time of season of persecution, intense persecution for the Christians. E souvan, sa k fè m di ke se tan, se yon eksperyans, se yon fè ke Jeremi ap mete an fas nou de manyè aske nou ka mete nou an preparasyon. And this is a fact. So Jeremiah is speaking to us so that we can prepare ourselves. E tan de Jakòb la, And this time of Jacob, yo rele ankò tan de pirifikasyon e de preparasyon espirityèl. It's a time of purification and preparation, spiritual preparation. M ta renmen w konprann sa. I would like for you to understand that. Se yon tan de pèsekisyon, A time of persecution, yon tan de pirifikasyon, purification, yon tan de preparasyon espirityèl. And preparation and spiritual preparation. Se konsa Bondye aji, frè e sè. This is how the Lord acts. Bondye pa janm fè anyen pou anyen. God never does anything hazardly. Bon, de sitiyasyon Bondye kite w rive ladan l. There are situations that the Lord allow you to get into. Se pou mennen w nan vrè direksyon kote l vle a. Is to actually put you in the direction that He wants you to be in. Li kite w soufri. He allows you to suffer. Li fè w soufri devan. He lets you suffer initially. Pou w ka kontan dèyè. So that you can be happy at Èske w konprann sa the m ap di la end. Do you understand what I just said? Bondye kite w soufri avan. God allows you to suffer initially. Li kite w rantre nan sitiyasyon difisil He la. allows you to get into this difficult situation. Li kite w viv peryòd amè la. He allows you to live this difficult situation. Li kite w grangou avan. He allows you to be hungry initially. Pou lè l vin ba w manje jodi a. So that when he feeds you later on, Pou w ka konprann sa sa vle di. So that you understand De manyè aske what it means, so that En, ou ka gen rekonesans anvè Bondye. So that you will be grateful to the Lord first. De, Second, lè w jwenn yon moun k ap soufri, when you see someone who's suffering, pou w ka konprann nan so ki that you will sitiyasyon ke l ye. understand their situation. Anpil fwa, se konsa Bondye aji. That's the way usually that the Lord Donk, pèp la acts. konnen de sitiyasyon difisil. So the people know difficult situation. E Jeremi viv sitiyasyon an. And Jeremiah is living this situation right now. Li wè tan kote Izrayèl ale nan esklavaj an Babilòn. He can see Israel being deported to Babylon. Li wè kijan pèp la ap soufri. He see how the people is suffering. Li wè kijan yo mouri. He see how they're dying. Men Bondye te vle Jeremi wè sa ak je li. But God wanted Jeremiah to see that with his eyes. Pou Jeremi ka anonse pèp la gen yon grenn Bondye ki konn delivre. So that Jeremiah could announce to the people that there is a God who delivers. Pou Jeremi ka montre pèp la gen yon grenn moun ki ka chanje sitiyasyon an. So that Jeremiah can tell the people there's only one person that can change the situation. Yon grenn moun ki konn fè elevasyon an. Only one person can elevate you. Yon grenn moun lè w atè a ka leve w. Only one person that can elevate you. Li rele Bondye. His name is God. E sa k fè m ap di w maten an, frè e sè. That's why I'm telling you, brothers and sisters. Se tann pou tann Bondye. It's wait that you must wait on the Lord. Ou pa gen anyen ou ka fè. Tann pou tann Bondye. There's nothing else you can do. Èske w la avè m maten an? Are you here with me? Konbyen moun ki konprann sa? How many of you understand? Konbyen moun ki konprann maten an ke se tann pou tann Bondye? How many understand this morning that you must wait on the Lord? Sa w bezwen an, pèsòn moun, lòt moun pa ka fè l. What you need, nobody else can do it for you. Sa w ap tann nan, pèsòn moun pa ka fè l. What you're waiting on, nobody else can do it. Sa w ap espere a, ou p ap jwenn li nan pèsòn lòt moun. What you're expecting, nobody can do it for you. Sèl moun ki ka fè l la, The only one who can do it for you. Li rele Letènèl dèzame. His name is the Lord God of army and of armies. E an pasan, kite m di w maten an. And let me tell you this morning. Bondye nan syèl la. God in heaven. Kè tout moun se nan men l li ye. Everybody's heart is in his hand. Labib di. The Bible says. Kè wa nan plan men Bondye. The heart of the king is in God's hand. Menm si w te wè kè wa te di kou l di. Even if a king's heart is hard. Menm si kè wa te mechan kou l mechan. Even if he's wicked. Menm si kè wa te yon kè kriminèl. Even if he's criminal. Labib di. The Bible says. Kè wa nan men Bondye. The heart of the king is in God's hand. Si kè wa nan men Bondye. If the heart of the king is Li ka chanje l lè l vle. He can change it whenever he wants. Li ka retire kè pyè la lè l vle. He can take out the heart of stone when he wants. Li ka fè wa pran lòt desizyon lè l vle. And allow the king to make other decisions whenever he wants. Li ka kase desizyon wa lè l vle. He can change the decisions when he wants. Paske kè wa nan men Bondye. Èske w kwè sa maten an? Because the heart of the king is in his hand. Frè e sè, di kè wa nan men Bondye. Brothers and sisters, say the heart of the king. Kè wa nan men Bondye. The heart of the king. Bondye gen kontwòl kè wa. God has control of the heart of the king. Bondye gen otorite sou kè wa. God has authority over the heart of the king. Bondye ka pase wa lòd. God can order the king. Bondye ka devye plan wa. God can change Pou l fè l fè the plan pa plan l la of the mache. king so that his plan goes forth. Ou sonje jan Bondye te itilize kè wa pou Neyemi? Do you remember how the Lord used the king's heart for Nehemiah? Ou sonje sa? Do you remember that? Bondye itilize kè wa pou Jeremi ka al konstwi miray Jerizalèm God nan. uses this king so that Jeremiah could build the wall of Jerusalem. Tann Bondye paske kè wa nan men Bondye. So please, wait on God. Èske w la avè m Because the heart of the king is in his hand. Tann Bondye paske kè wa nan men bon. Wait for the Lord because the heart of the king is in God's hand. Pa okipe tan de furè la, tande. Don't worry about the time of fury. Jérémie dekri l nan chapit 30, vèsè 7. Jeremiah says it in Li di, quel malheur, 30. Quel malheur, voilà le grand jour. Okay, somebody can read. Quel malheur, voilà le grand jour. Un temps de peur, un temps de fureur, men pa pè, kè wa nan men Bondye. Èske w la avè mwen? Are you here with me? Pa pè, tann Bondye paske kè wa nan men bon. Do not fear because the heart of the king is in God's hand. Kè wa nan men Bondye. Amen. Bien-aimés frères et sœurs, Brothers and sisters, Jérémie Jeremiah te viv sitiyasyon an. was living this situation, was witnessing this situation. Jérémie wè se yon sitiyasyon ki konplike. He saw that it was a complicated situation. Sitiyasyon an pa sitiyasyon pèsonèl Jérémie. It wasn't his personal situation. Men antanke pwofèt, But as a prophet, antanke pastè pèp la, as a prophet to the people, ki wè pèp la ap viv yon sitiyasyon lamantab. He saw that the people were going through a lament, a very very sad situation. Ki wè nan ki sitiyasyon difisil pèp la ye. He saw that they were in a difficult situation. Li wè pèp la pa gen okenn espwa. He saw that the people had no hope. Li wè tankou tout. perdu, tout est fini pou pèp sa. He saw that everything was, it was all over for the Jérémie people. ap gade, li wè pèp la atè. He saw the people on the ground. Pèp la atè. They were on the ground. They were low. Li pa wè, li pa wè pou pèp la. He didn't see anything for them. Pèp la Any atè. hope. Any hope. L ap gade soufrans pèp la. And he's looking at their suffering. L ap gade kijan pèp la ap lamante atè. And he's looking to see how they are just mourning. L ap gade kòman y ap mete pye sou kou pèp la atè. And he sees how other people were putting their feet on the necks of the people. L ap gade kòman yo imilye pèp la atè. And he saw how the people were humiliated. Pèp la imilye. They were humiliated. Pèp la anba desepsyon. They were being humiliated. Jérémie pote fado a nan kè li. Jeremiah carried that burden in his heart. Ou konn sa sa vle di lè granmoun ap kriye? Do you know what that means when adults cry? Jérémie plere. Jeremiah cried. E tèks la reflete egzakteman sa Jérémie ap fè, lamantasyon, Jérémie ap lamante. And the text tells you that Jeremiah is lamenting. Jérémie ap lamante yon sitiyasyon ki pa pèsonèl a li, li pote l sou do l nan fason l ap eksprime l nan tèks la. He's carrying a burden that's not his, but he's lamenting Regardez over ce it. que He's Jérémie carrying dit. on his shoulders. Jérémie commence par la personnification. Il emploie le pronom personnel pour dire je. And he employed the personal pronoun, I. Sitiyasyon pèp la, li di je. And he take that. Je suis un homme qui a vu la misère sous les verges de sa fureur. So he puts himself, you know, in the place of the Men sa people. m ap konnen. Mwen se yon moun ki wè mizè. So he's saying, I'm one who have seen a lot of misery. M ap viv sou vèj furè. I am living a time of fury. Se yon nèg k ap viv anba, lè w pale de vèj furè, mo vèj la nan Bib la, li di ke yo te itilize vèj pou yo te kale Jezi lè l anba kwa. A rod, okay. Dam, ou konprann sa sa vle di la? Sa vle dimansyon Jérémie ap eksplike la. M ap viv sou vèj furè. Yo di vèj la, se yon fwèt, se yon matinèt ki gen plizyè branch. Epi ladan l, se bout fè ki pwenti tankou grenn bal ke yo mete ladan l. Lè yo frape vèj la sou ou, li antre anndan w, epi l soti avèk chè vyann, epi san ap ponpe. Okay, so this is, he's saying that he's living a time, and he's referring to the rod, you know, when Jesus was being whipped, if you recall, that at the end, that rod had many different branches. At the end of each branch was a hook, so that when they whip that person, it pulls your flesh. So this is what he's referring to right now. E se sa Jezi te veki. Lè ou wè Jezi te anba kwa, ou wè tout po do l, tout kò l t ap vide san. Se bat yo bat li a vèj la, epi vèj la rantre anndan l, rache vyann li, epi san ap koule sou rad li. Okay, so Jeremiah was actually talking about what Jesus will be going through. Se yon sitiyasyon konsa Jeremi di m ap konnen. So this is the situation. Furè ke m ap viv la, l tounen yon vèj k ap mete san m deyò. Okay, so what he's living is, he likens it to a rod that's Epi tearing his flesh. Jeremi pran bagay la, non sèlman l pran l sou do li, epi kounye a l rele Bondye nan bagay la. So now, not only is carrying it on his shoulder, now he's calling God into. Gade byen pou w wè, wi, m ta renmen w konprann byen deskripsyon an. I want you to understand well the description. Jeremi ap viv yon sitiyasyon ki se konsekans peche pèp la. Jeremiah is living a situation which is a consequence of the people's sin. Li pote l sou do li. He carries it on his shoulder. Men kounye a, non sèlman li pote l sou do l, li atribiye Bondye ladan li. But now he's involving God in it. Gade sa l di. Look what he says. Il m'a conduit, m'a mené dans les ténèbres et non dans la lumière. He brings me to the darkness and not the light. Il sa fè alizyon a Bondye. And that he's alluding, that he's talking about the Lord. Jeremi tonbe ap di, Bondye, ou trennen m nan mizè, ou trennen m nan pousyè, ou mete m nan sitiyasyon difisil e konplike, ou mete m nan tenèb, m pa wè limyè. So now Jeremiah is saying, Lord, you bring me into darkness and not light. So he's attributing all that to the Lord. Pa gen limyè pou mwen. There's no light for me. M nan tenèb la. I'm in the darkness. E se pwoblèm pèp la l ap pote. Sa vle di, Jeremi ki di li nan tenèb la, se pa li fizikman, pèsonèlman ki nan tenèb la, men se le pèp. E Jeremi ap di Bondye, se ou ki trennen pèp la nan tenèb sa. Ou fè l pa wè limyè. So it's not Jeremiah personally that's in the darkness, but it's the people. So Jeremiah is in a sense saying, Lord, you have brought this people into darkness. Jeremi ap fè yon pledwari. L ap plede pou pèp la. So he is pleading for the people. E frères et sœurs, le plus souvent dans la Bible, des serviteurs ke Bondye rele yo toujou ap plede pou pèp yo. And more often than not, the servants of the Plede Lord, ak Bondye they pou pèp always yo. pleading before the Lord for the people. Chèche prezans Bondye pou pèp yo. They look for the presence of the Lord for the people. Chèche la couverture de Dieu pou pèp yo. They look for protection of the Lord for the people. Oh, sonje Abraham te fè yon bagay konsa. Remember that Abraham did something like similar? Lè Bondye di l pral detwi vil la. When God said that he was going to destroy the city, Abraham tonbe plede. And Abraham started pleading before the Lord. Paske neve l Lò nan vil la. Because his nephew Lot E si w ta was in that jwenn city. 10 jis? E si w ta jwenn 20 jis? How about if you find 20, Lord? E si w ta jwenn 10 jis? How about 8, 10? E si w ta jwenn 5 jis? Èske w ap How about toujou if you peri find vil la? 5, will you still L ap destroy? plede pou pèp la. He was pleading for Paske the l wè people. dezolasyon k pral tonbe sou pèp la. Because he saw the desolation that was going to Jérémie fall on the pote people. fado pèp la. Jeremiah E l di carried the burden Bondye, of the se ou people. menm. And he said, Lord, it's you. Li di, contre moi. Say, against my Il better tourne judgment. et retourne sa main tous les jours. Okay. He hedged me about that I cannot get out. Se kòmsi pou Jérémie, Bondye vire do ba li. For Jeremiah, it's as if the Lord had turned his back on Bondye him. kite l. God left him. E kite m di w, And let me tell you, gon kote w ap rive, there's a place that you may get to Bondye ka on ti jan kanpe l ap gade w, where God kind of stand aside and to watch you, men l p ap janm abandone w. but he will never forsake you. Èske w la avè m maten? Are you here with me Èske today? w konprann sa m ap di Do you la? understand what I'm saying today? Bondye, m pral eksplike w pi devan pou ki rezon fè m di w sa. I will explain later why I Ou said ka that. rive yon kote nan lavi w, You may come to a place in life, swa byen ou mal, whether good or bad, Bondye ka kanpe yon kote l ap gade w. where God can stand aside Swa watching pou l you, teste lafwa w, whether to test your faith, oubyen pou peye yon konsekans de yon bagay ke w fè pou rekonesan pou vin chèche prezans Bondye. or that you paying, there's a consequence of something you've done so that you can be Premye bagay ke m di a, The first thing that I said, Bondye te fè l pou Jòb. God did that for Job. Li parye sou Jòb He bet on Job ak Satan. with the devil. Li lage Jòb nan pwoblèm nan. And he allowed Job to go through these Li kanpe difficulties. yon kote l ap gade Jòb. And he stood aside watching Pou l wè Job kòman Jòb ap soti. to see how Job would react. Men li te parye sou Jòb. Se yon paryaj li fè sou Jòb. But he actually bet on Job. Men gen sètèn fwa, But there are times se yon bagay ke w fè ki fè Bondye, ki pa fè Bondye kontan. it's something that we have done. Bondye kanpe yon kote. Now God stands aside. Li di w, ou te konn sa pou te fè, ou pa fè l kounye a, degaje w. And he said, you know what to do, you didn't do it, now Men l you go pa ahead. abandone w. But still, he Paske did Bondye not pa, forsake you. Bondye pa janm abandone pitit li. Because God never forsakes his Bondye ka children. korije w. God can correct you, Men l p ap abandone w. but he will never Bondye abandon you. pa yon papa k pou abandone pitit He is li. not the father who will Lòm abandon ka his children. abandone w. Man can abandon Manman you. ka abandone w. Mother can abandon Papa you. ka abandone w. Father can abandon Frè you. ka abandone w. Brother may abandon Zanmi you. ka abandone w. Friends may abandon you. Men Bondye p ap janm abandone w. But God will Paske never. ou se pa Bondye. Because you are Ou gen, God's. Bondye gen so sou li. Your seal, he put his Li seal p ap on you. janm abandone w. And he will never Li ka leave you. pini w pou l korije w. He may correct you, Men l p ap abandone w. but he will never Gon lè k ap forsake you. rive, There's a time that Bondye ap may di come. pinisyon an fini. He said the Li punishment pral is leve w over, an diyite. and he will lift you up. Jérémie Jeremiah kontinye pou l lamante. continue to lament. Li di nan vèsè katriyèm, He said in verse 4, li fè tout chè sou mwen, tout vyann sou mwen ale. He said, my flesh and my skin had he made old. Sitiyasyon detrès ke l mete peyi a. The distressful situation that the country is in, Sa fè vyann pa pouse sou mwen ankò. that caused that I don't even have flesh on me anymore. Tout vyann ke m te genyen, All the flesh that I yo had, soti sou mwen. they come off me. E Bondye, Jérémie di, li kase zo m. Gade vèsè 4 la pou wè. And verse 4, y'all say, pou mwen, pwoche pou mwen, He had broken my bones. E se sèl Jérusalem ki konsa. Yo pwoche anglè, yo pwoche kreyòl. Sèl nou konsa. Yes. Nou pwoche anglè, nou pwoche kreyòl. Moun ki konn li anglè, anglè. Moun ki konn li kreyòl, kreyòl. Sèl nou konsa. Pwoche pou mwen. Koute, li di, Bondye kase zo m. He said he had broken my bones. Li kase zo mwen. Broken my bones. Li di, Il a bâti autour de moi. He said he had built against me. Il m'a environné de poison, de douleur. And compassed me with gall and travail. Mwen nan yon sitiyasyon, se kòmsi pa gen lavi pou mwen. I'm in a situation, it's as if there's no life for me. Mwen anviwone dan yon sitiyasyon de pwazon. I'm surrounded by a poisonous situation. Et de douleur. And pain. Thank you. Kòmsi, se kòmsi Jeremi ap di, men pa gen lavi pou mwen. So Jeremiah is saying, there's no life for me. Koute, si pwazon, men koute, omwen, si pa t gen pwazon, m ta espere, menm si m ap soufri, ka gon chans pou mwen, pa vre? So if there's no poison, you know, at least even though I'm suffering, I say, well, there's a chance. Paske pwazon pa ba w chans. Because the poison doesn't give you any chance. Soufrans ka ba w chans. Suffering can give you a chance. Doulè ka ba w chans. Suffering can give you a chance. Men pwazon pa ba w chans. But poison. Li di mwen anviwone de pwazon e de doulè. He said, I am surrounded by poison and also pain. Oh, il me fait habiter dans les ténèbres. And cause me to live in the dark place. Ou konn sa vle di? Fè habiter dans les ténèbres. Do you know what that means? Sa vle di, Bondye plonje m nan twou fènwa. That means that God allows me to go in a dark pit. Yon twou fènwa. Dark pit. Li fè m abite la. He allows me to stay there. Ou ka konprann sa, frè e sè. You can understand that, brothers and sisters. Ou menm k ap viv isit Etazini d'Amérique. You who live here in the United States. Ki pa konn konnen coupure d'électricité fasil. You don't know what it means to not have electricity. Yon aksidan ka rive. Maybe once in a while an accident may happen. Boss konn sa Once in a blue moon. Yon aksidan ka rive. Once in a blue moon, an accident may happen. Gen yon ti coupure d'électricité. Well, the electricity is out for a little while. Men y ap eskize w pou sa. Y ap eskize w pou sa. And they will, yeah, they will tell you they're sorry. Kòmèd ap voye yon ti nòt pou l di si w gon bagay ki brize pandan peryòd elektrisite a, n ap remèt ou l. ComEd will send you a little, you know, note saying that we're so sorry, and if anything got spoiled, we will give you, compensate you for it. Ou wè lè ti koupi elektrik sa rive, fènwa antre nan kay la, ou wè kòman bagay la ye. You see how it is when that slight time where you have no electricity, you see how bad it is. Kèk segonn sèlman ou wè kòman sa ye. Only a few seconds and you see how that is. Moun k ap travay nan, People who are working, nan batiman ki gen basement yo. Who are working in ships with basements. Ki gen 3, 4 etaj anba tè. Okay, they have four, five floors under that. Ou ka konprann pi byen lè gon koupi elektrisite ki pase nan lokal sa. They can understand even better when there's no electricity. Ou gon premye etaj fènwa sou tèt ou. You have the first floor on top of you, second floor, ou nan twazyèm nan, ou nan fènwa. And you third, and you are in the darkness. Ou ka konprann sitiyasyon Jeremi. You can understand Li fè m abite nan tenèb. Situation. Li fè m abite nan tenèb. He caused me to live in the darkness. Epi, Jérémie kontinye deskripsyon. And Jeremiah continued his description. Li di, comme ceux qui sont morts dès longtemps. And he said, as those that are dead for a long time. Sitiyasyon m ap viv la, se kòmsi se mouri lontan. And he said, the situation I'm living is as if I'm dead a long time. Mouri lontan. Dead a long time ago. Se yon sitiyasyon de mò m ap viv la. It's a situation of death that I'm living in. Nan tenèb. In darkness. Il m'a entouré de murs. He had hedged me about. Pour que je ne sorte pas. That I cannot get out. Se pa fasil. That's not easy. Bondye antoure m de mur. God hedged me about. Pou m pa soti. That I cannot get out. Men w vle m di w yon bagay maten an? You want me to tell you something this morning? M ap pran miray antoure de mur lan an de fason. Okay, I'm gonna look at that hedge in two ways. Bondye ka mete w nan yon miray. God can put you behind a wall. Pou l fè w. konnen ke se li sèl ki ka mete w deyò nan miray sa. To make you understand that it's only him that can get you out. E li ka mete w nan miray la. But he also can place you behind a wall. Pou peye konsekans sa w fè. To pay the consequence of what you have done. Jeremi nan yon miray. So Jeremiah is feel that he's hedged about. Li mete m anndan yon miray. Hedged about with a wall. Lè yo mete w nan miray, ki kote w ye? When they put you behind a wall, where are you? M ba w, ou ka reponn, ou mèt reponn. You can respond. Nan kisa w ye? Pastè Yves di nan prizon. Èske se sa? Yes. Donk, Jeremi di, Bondye mete m nan prizon. So as if to say, God, you have placed me in prison. E lè m rive pi devan, lè m rive pi devan mesaj la, m pral montre w kisa sa. Oh, di l ankò, ba l lanmen, di l, Bondye konn poukisa l ap prije w maten an. God knows why he's purging you this morning. Bondye konn poukisa. Bondye konn poukisa. Bondye konn poukisa. Amen. Bondye konn poukisa. Koute, byenneme, oh, Jeremi kontinye pou l di. Jeremiah continues. Chak jou. He said, every day. Chak jou. Every day. Oh, m se objè chanson. Moun ap pase m nan betiz. He said, I was in derision to all my people. Oh, m se pou pèp la, yon sijè de raillerie. Se kòmsi y ap ri m, y ap pase m nan betiz. You're just making fun of me. Lè, koute, si ou wè Bondye kite w rive nan yon sitiyasyon, If you see that God allow you to get nan betiz, men make sure ke se Bondye ki kite w rive la pou yo pase w nan betiz la. Okay, if you get to a situation and everybody is just making fun of you, make sure it's God that allows you to be in that position. That, yeah. Koute, pandan ou atè a, Because while you are down, Bondye kite w atè a. God allows you to be down. Make sure ke se Bondye ki mete w atè a. Make sure it's God that put you there. Pandan y ap pase w nan derizyon atè a. While they're making fun of you. Pandan y ap kritike w atè a. While they're criticizing you on the ground. Pandan y ap di sa l te konnen l te ye ou atè a. When they're saying, what did he think he was? Ou pa t janm konn fè frekan, non. Men lefètke w atè a, yo di ou frekan twòp. Yeah, that's, you just Make sure ke se Bondye ki mete w atè a. Make sure it's God that placed you there. E pran plezi w atè a kote Bondye mete w la. And be satisfied where you are. Adore Bondye atè a kote l mete w la. Worship the Lord where you are. Depi w fin kwè ke se Bondye ki mete w atè a. As long as you know it's the Lord that placed you there, Ou mèt adore l atè a. You can worship on the ground. Ou mèt koute. Depi w fin kwè ke se Bondye ki mete w atè a. As long as you know that it's God. Pandan w atè, ou mèt woule atè ak kè kontan. While you are on the ground, just roll Pran chan desperans woule atè a. Pran Bib ou woule atè a. Paske pandan w atè a, se Bondye ki mete w atè a. Lè jou a rive, pa gen pèsòn moun k ap ka anpeche Bondye leve w atè a. E lè l leve w atè a, li leve w, li leve w nèt. Lè l leve w atè a, li leve w nan figi moun ki t ap pase w nan derizyon an. E konsa Bondye ye, tande. E Jeremi di, m tounen yon sijè de rayri pou moun yo. And Jeremiah said, I'm a derision to all my people. Menm jan Jòb te tounen yon sijè de rayri. Even as Job was the same. Zanmi l yo te vin pase l nan betiz. Yo pran pòz yo vin konsole l, men yo vin pase l nan betiz. Menm pou madanm ni, l tounen yon sijè de rayri. Ou konprann? Men se Bondye ki te mete l atè a. Koute, ou wè, lè w kretyen, ou se sèvitè, ou se sèvant Bondye, Bondye mete w atè a. Rete atè a. Pran plis konfyans nan Bondye pandan w atè a. Pandan w atè a, pran l kòm yon tan de meditasyon. Pandan w atè a, pran l kòm yon tan de refleksyon. Pandan w atè a, pran l kòm yon tan pou kominike ak Bondye. Pran l kòm yon tan pou konstwi relasyon ak Bondye pandan w atè a. Bondye konn poukisa l mete w atè a. To reconstruct your life with God, to pray, to meditate. L ap fè yon preparasyon. Make preparation. L ap fè yon preparasyon. Tande, Bondye ap fè yon preparasyon. Èske w prè pou preparasyon an? Èske w prè pou kite Bondye prepare w? Are you gonna allow the Lord to prepare you? Kite Bondye prepare w. Allow the Lord to prepare you. Amèn, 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 amèn. Amèn, legliz, amèn. Amen. Èske w vle Bondye prepare w maten an? You want the Lord to prepare you? Kòm ki dakò pou Bondye prepare w? Konbyen ki dakò pou pase nan moul Bondye a maten an? Pou Bondye prepare w, pou Bondye ranje koze a. For God to fix you, for God to fix your business. Se Bondye ki ka fikse bagay la, tande. It's only God who can fix those Pandan w atè a, kite Bondye fikse l, tande. While you're down, let God fix you. Pandan w atè a, kite Bondye leve w, tande. While you're down, let God lift you up. Kite Bondye poze men l sou ou atè a, tande. Let God put his hands on you while you're down. Kite Bondye aji pandan w atè a, tande. Let God move for you while you're down. Tann Bondye. Wait on the Lord. Paske Bondye pa janm manti. Because God never lies. Sa l di ak bouch li, What he says with his men l akonpli li. His hands will accomplish. Li di, m avèk ou tous les jours. He said, I'll be with you all the Jiska lafen du monde. Until the end Bondye of p ap the janm earth. abandone w. God will never abandon Èske w kwè sa maten an Do you legliz? believe that this morning? Jérémie kontinye pou l di. Jeremiah continued. Yo pase m nan betiz. They teased him. M tounen objè de chanson de raillerie. He turned into the subject of jokes. Li di, Bondye rasazye m d'amertume. Sa vle di, mwen tèlman, m rasazye, m sou. M sou paske m bwè twòp bagay amè. I was drunk because I drank too many bitter things. Soufrans lan twò amè pou mwen. The suffering was too bitter for me. Mwen sou. I'm drunk. Ah, pandan m atè a. While I'm down there. Il m'a rassasié d'amertume. M ap konnen yon sitiyasyon, yon lavi amè. I'm living in bitterness. Se pa blag. It's no joke. It's no joke. Li di, li, tu m'as enlevé la paix. Ou fè m bwè absent. Absent lan, se sa nou rele nan langaj pa nou, asosi, pa vre? He had me drinking bitter herbs. Yes, se sa yo rele asosi. Bondye vide asosi nan gòj mwen. God put bitter herbs down my throat. M konnen yon sitiyasyon la amè. Lavi m amè. My life, I'm in a bitter situation. Men kite m di w, frè e sè, lè se Bondye k ap manyen manm ou, when it's God who's putting his hands on li fè lavi w amè. He makes your life bitter. Se vre, anndan w gon amètim anndan w. There's bitterness inside of you. Men konsome amètim nan pou ou menm sèl. But consume the bitterness just for myself. Ou p ap konprann sa. Lè se Bondye k ap manyen manm ou. When it's God that's touching your body. Li ba w bwè absent la, li ba w bwè asosi a. He gives you to drink this bitter herb. Asosi a, lè nou bwè l nou menm, nou di nou bwè l pou kisa? When we drink this bitter herb, we drink it pou gerizon nou. It's for our healing. Amen, frè e sè. Amen, brothers and sisters. E sonje byen, Jérémie reprezante pèp la. But remember, Jeremy represents the people. Bondye mete pèp la atè. God, Jeremiah, God put the people down. Li ba yo bwè asosi. And he made them drink the bitter herb. Kòm remèd. As a medication. While they were down. Konbyen moun ki prè pou bwè asosi Bondye a maten? How many people are ready to drink this bitter herb with me today? Asosi Bondye a. God's bitter herb. Bondye fè Jérémie bwè asosi a. God made Jeremiah drink this bitter herb. And he said, this bitter herb made me drunk. Wow! Wow! Asosi a fè m sou. Wow, this bitter herb made me drunk. M konnen lè moun bwè tafya, yo konn sou, pa vre? I know when people drink hard liquor, they're drunk, right? Lè moun bwè byè, yo konn sou. When people drink beer, they get drunk, right? Men m pa konnen lè moun bwè asosi w ap sou. But I don't know about people being drunk from drinking bitter herbs. Sa vle di Jérémie tèlman bwè asosi a. That means that Jeremiah drank this bitter herb so much. Se asosi a ki dlo pou Jérémie. That this bitter herb was like water for Jeremiah. Jérémie dòmi nan asosi a. He slept in this bitter Jérémie herb. leve nan asosi a. He woke up with this bitter herb. Li kouche ladan l. He laid down in it. Li dòmi ladan l. He slept in it. Li leve ladan l. He woke up with it. Li sou, li gon lavi amè. He was drunk. He had a bitter life. Li gon lavi amè. Konbyen moun ki gon lavi amè? How many people have a bitter life this morning? Konbyen moun k ap konnen yon lavi amè maten? How many people know of this bitter life? Konbyen moun sitiyasyon peyi a fè nou gon lavi amè maten? How many people in their situation with the country made their life bitter? Konbyen moun ki ap reflechi, men sa k ap soti nan refleksyon an se yon bagay amè ke li ye? How many people are reflecting and thinking about things and it's bitterness? Men kite m di w, Jezi, Bondye gon jou pou l chanje asosi a Let me tell you, God has a way of changing this bitterness, this bitter herb to sweetness for you. Do you believe that today? Bondye gen yon bwason delisye. delisyez. God has a delicious drink for you. Oh, ki dous, ki pou ranplase asosi a yon jou. It's sweet. It replaces the bitterness for you. Men rete atè a pandan w ap bwè asosi Bondye a. But stay down on the ground while you're drinking this bitter herb. Tann Bondye, byenneme. Wait on the Lord. Oh, Jeremi kontinye. Jeremiah continued. Pou l di. He continued to say, Li kase dan m avèk wòch. He broke my teeth with gravel stones. Se bagay terib wi Jeremi ap dekri la. What is this that Jeremiah is describing here? Li kase dan m ak wòch. He's broken my teeth with gravel stones. Ou konnen lè w al rache yon dan oubyen lè w al ka dantis. You know when you go to the dentist to have a tooth pulled. Si yo pa swaye dan an byen, malgre yo gon bon aparèy pou sa, pou yo fè li. If they don't smoothen out the teeth, even though they have good machines for that, Lè w soti kay doktè, when you come from the doctor, dan w still ap fè w mal toujou. Your tooth will still be hurting you. E Jeremi konnen yon sitiyasyon ak wòch. And Jeremiah knows a situation of stones. Li di, Bondye pran wòch al kase dan m ak wòch. God took the situation and he broke my teeth with rocks. Pa gen anestezi, non. There's no anesthesia. Lè w al ka dantis la, gen anestezi. When you go to the dentist, they have anesthesia. Men lè Bondye, kite m di w yon bagay, lè Bondye ap kase dan w, li p ap ba w anestezi. But let me tell you something, when God breaks your teeth, there's no anesthesia. Paske dan sa a pa bon, l ap kase l pou l mete yon bon dan pou ou. Because this tooth is not good and God will break it to put a new one for you. E kite Bondye kase dan w. Let God break your teeth. Kite Bondye kase. Let God break dan w. Your teeth. Kèlkeswa zouti ke Bondye itilize, No matter kite l kase dan w. what instrument he uses to break it, let God break your tooth. L ap kase l pou bonè w. He'll break it for your goodness. Oh, Jeremi kontinye pou l di konsa. Jeremiah continued. Li kouvri m avèk sann. He covered me with ashes. M pa tounen moun ankò. I'm not the same person anymore. Sann dife. Ashes from fire. Nou menm isit, nou pa konn bagay sa. Us here, we don't know these things. Timoun ki fèt isit yo pa konn bagay sa. Children who are born here, people who are born here, they don't know these things. Sèl lè gen peryòd barbecue, pa vre? It's only when there's a barbecue period, right? Pa lòt barbecue ou konnen an, non? Pa lòt la. Not the other barbecue that we know. Pa barbecue sa ou konnen an, non? Sa konn pale a, e pa li, non? Not barbecue, the one that speaks. Barbecue sa pa pale, e manje ou manje barbecue sa n ap pale la. This one, this is the barbecue you eat, not the one that talks. Sèlman lè peryòd gen barbecue. Just in a period of barbecuing. Lè nou achte chabon pou n mete, pou n fè barbecue a. When you buy charcoal to make the barbecue, N ap wè sann sa m ap pale la kounye a. You'll see these ashes that I'm talking about. Paske lè chabon an fin boule, l ap tounen sann. Because after this charcoal burns, it turns into ashes. Jeremi di Bondye kouvri m avèk sann. Jeremiah said, God covered me with ashes. M pa gen imaj moun ankò. I have no other image for you. Li kouvri m avèk sann. God covered me with ashes. E li di konsa, li leve lapè m. Dieu m'a enlevé la paix. And he said, he woke up my M pa gen lapè. Je ne connais plus le bonheur. He took my peace. I know goodness no more. E Jeremi ap di, se la m pral rive kote m vle kapte atansyon avan n fini an. And this is where I want to capture your attention. Koute. Jeremi ap di, et ma force est perdue. Jeremiah said, my strength is gone. M pa gen fòs pou m leve ankò. I have no strength to get up anymore. Pou mwen se fini. Everything is finished for me. Ma force est perdue. My strength is lost. Oh, Jeremi kontinye pou l di, je n'ai plus d'espérance en l'Éternel. Jeremiah continue. He's reading, there's no hope for me. Men klou a, men kote ou pa dwe rive a. This is where I'm going with you. Men kote ou pa dwe rive a, byenneme. This is where you shouldn't go. Men kote ou pa dwe rive a. This is where you should not go. Lè Bondye manyen w, When God puts his hands on you, make sure ke se li ki manyen w. Be sure that it's him who's touching you. Ok? Lè l manyen w, When he touches you, toujou gade konfyans. Still look with faith. Toujou gade esperans. Always look with hope. Jeremi rive yon kote l pèdi fòs. Jeremiah reached some place where he lost his strength. Li di, ma force est perdue. He said, I lost my strength. Kite m di w, frè e sè, Let me tell you, brothers and sisters, antan imen, as humans, ou ka rive yon kote, you can get to somewhere where you feel you have no strength. Ou ka rive yon kote, You can reach somewhere ou pa ka kanpe ankò. where you can't stand anymore. Ou ka rive yon kote, You can reach somewhere lafwa w afebli. where your faith is diminished. Ou ka rive yon kote, You can reach somewhere ou dekouraje. where you're discouraged. Ou ka rive yon kote, You can reach a place ou pa wè pòt pou sòti. where you see no doors to go out. Ou wè pou ou menm pa gen, se la, se lafen ou ye. You see for yourself that you're at the end. Men toujou mete konfyans ou nan Bondye. But always put your trust in God. Pa pèdi konfyans ou nan Bondye. Don't lose your faith in God. Pa pèdi lafwa ou nan Bondye. Don't lose your faith in God. Pa pèdi esperans ou nan Bondye. Your hope in God. Don't lose your hope in God. Fikse je w sou Bondye. Fix your eyes on Jesus. Jérémie rive yon kote, li di, Jeremiah reached Je n'ai plus d'espérance a place where he said, I had no hope left in the Lord. Ebyen, se la Bondye t ap tann Jeremi. This is where God was waiting for Jeremiah. Tout mete Bondye mete Jeremi atè. As much as God put Jeremiah down, Depoze Bondye depoze pèp la atè. As much as God put the people down, Se pou l raple yo it's so that they could remember à l'expérience du passé. The past experiences. Ta renmen w avè m la kounye a, kote m ye la. M pral fini, men m ta renmen w avè m la kote m I ye want la. you to be with me where I'm at right now. Bondye pote Jeremi nan tout kalamite sa. God took Jeremiah through all this calamity. Bondye pote la nasyon d'Israël nan tout kalamite sa. God took the nation of Israel through all of this calamity Se pou l mennen yo nan sitiyasyon de refleksyon. So that he could bring them to a situation of reflection, Se pou l fè yo fè yon koudèy an aryè. So that they could go back, Se pou l fè yo sonje kote l soti so that avè they yo. could remember where he brought them from, Se pou l fè yo sonje ke gon grenn Bondye. So that he can make them remember that there's one God, there's no two. E lè Jeremi fin reflechi And when konsa, Jeremiah finished reflecting on this, m pa gen konfyans nan Letènèl ankò. I have no more faith in God Mwen anymore. pa espere nan Letènèl ankò. I have no more hope in the Lord anymore. Oh, Jérémie pral di yon bagay nan vèsè 19. Jeremiah is going to say something in verse Quand je 19. pense à ma détresse, When I'm remembering my affliction à ma misère, and my misery à l'absinthe et au poison, and the poison that I took, nanm mwen my soul kraze anndan m. Nanm mwen kraze. My soul is broken Lè m panse a bagay sa yo. When I think of these things. Nanm mwen brize. My heart is Lè m panse a bagay sa yo. Broken. Nanm mwen kraze. When I think of these things, my heart is bruised. Men kote Bondye ap tann Jeremi. But this is where God is waiting for Jeremiah. Men kote Bondye ap tann mwen avè w maten. This is where God is waiting for you and I Lè nou wè today. sitiyasyon yo depase nou. When we're in a situation that's more than Lè nou pa konn sa pou what nou we fè. can handle and we don't know what to Lè do. tout espwa pèdi pou When nou. you've lost all hope for yourself. Lè nou pa wè okenn esperans When you see no hope ni a goch ni a dwat. To the left or to the right. Lè tout pòt fèmen devan When every nou. door is closed in front of you. Oh, lè a goch fèmen. Oh, when the left is A dwat closed, the fèmen. right is closed, Devan fèmen. front is closed, Dèyè the fèmen. back is closed. Bondye vle pote m a yon refleksyon God konsa. wants you to reflect Mais ce on que je this. veux repasser dans ma mémoire. This is what I want you to remember Se la in your Bondye ap memory. tann Jérémie. This is where God is waiting L ap for tann Jérémie Jeremiah. pou l fè yon pa, He's yon repase memwa li. waiting for Jeremiah so that he Sou can sa k te sharpen his pase memory lontan. to what happened in the past. Sou kalite Bondye sa. On the kind of God this is. Jérémie di, Jeremiah said, Quand mon âme s'en souvient, li abati au-dedans de moi. Men, nan vèsè 21, gon bagay ki pase, li di, voici ce que je veux repasser dans mon cœur. My soul had them still in remembrance and is humbled in me. And this is what Jeremiah remembered. Therefore, I have hope. Tout sa w pase nan lavi, kisa w sonje? Everything that happened in your life, what do you remember? Kisa w sonje? What do you remember? Kite m poze yon kesyon. Let me ask you something this Sa w ap morning. viv jodi a la. What you're living today. Sitiyasyon w ap konnen The jodi a la. situation you know of Sitiyasyon today. konplike w ap konnen The jodi a. complicated situation you're in Dezespwa w ap konnen today. The jodi a. hopelessness today. Pèt w ap konnen jodi a. Mankman w ap konnen What jodi a. you're missing today. Kisa w espere? What do you hope for? What do you put your hope in? Kisa w sonje? What do you remember? Kisa w vle repase nan memwa? What do you want to remember? Jérémie di, koute, ce que je veux repasser What I want to dans mon remember cœur in my heart et ce qui me donnera de l'espérance, and what gives me hope les bontés de l'Éternel is the ne sont pas épuisées. That the Lord's mercies Èske w la are legliz la? not consumed. Apre tout Amen. sitiyasyon sa m konnen yo. After all of Apre these tout pwoblèm sa m situations, konnen yo. after everything I know, Apre tout eprèv sa m konnen after yo. all of these trials, Apre m tests, fin drive atè. after I've wallowed on the Apre yo met ground, pye sou kou m atè. after they put their foot on my neck on Apre the yo mete ground, pousyè nan bouch after mwen they atè. put dust in my mouth, ashes in my mouth on the Apre yo ground, choute m atè. after they kicked me, Apre yo di m pa anyen atè. after they said I was Apre yo nothing, fin di m se pou m retounen lakay mwen. after they said I have to return Gon to my grenn bagay home, m ap repase. there's one thing that I will Bonte Bondye pa remember. janm fini. The goodness of the Lord is never, oh, the mercy of the Lord is never over. Èske w vle sonje sa maten? It fails not. Do you want to Èske w remember vle that sonje today? Bondye, Bondye pa janm fini? Do you want to remember that, Konpasyon Bondye pa janm epuize. that God's Gade moun faithfulness, ki kote w la. His Di l gen compassion gras fails toujou. not? Tell yourself, di gen gras toujou. There's still grace. There's still grace. Gen benediksyon toujou. There's still blessing. Gen delivrans toujou. There's still deliverance. Gen elevasyon toujou. There's still elevation. Oh, gen gras toujou. Oh, there's still grace today. There's restoration still. Bondye konn restore. God knows how to restore. Bonte Bondye pa janm fini. The goodness of God never fails. Gade moun ki kote w la ankò, di sous la la, sous la la. The source is here. Look at your neighbor and say, the source is here. Oh, sous la pa epwize. Sous konpasyon Bondye pa epwize. Sous gras Bondye pa epwize. Sous la la. Sous la la. The source of the Lord will never diminish. The source E gade moun ki kote w la, di l, di l, di l, di l. Look at the person next to you and say it. Di dlo a ka fini. The water may be finished. Di dlo la ka fini. Your water may finish. Men sous la la. But the source is here. Dlo la ka fini. Your water might run dry. Ou ka pa gen dlo lakay ou ankò. You might not have water at your house anymore. But the source of the water is there. The source of the Lord is the Lord of heaven's armies. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Amen. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Koute, di l, gen konpasyon toujou. Gen konpasyon toujou. There's still compassion. Legliz, Bondye gen konpasyon toujou. God still has compassion, church. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Konpasyon l p ap fi. This compassion never fails. Oh, pase pou konpasyon l fini. Alelouya. For his compassion to fail. Béni soit l'Éternel. Pase pou konpasyon Bondye fini pou mwen avè w. For his compassion to fail for you and I. Instead, it renews every morning. O pwen ke l ka kriye, oh, que sa fidélité est Oh, because his faithfulness is great. Gade, gade moun ki kote w la. Di l fidelite Bondye grand. Fidelite Bondye grand. Fidelite Bondye grand. Great is God's faithfulness. Fidelite Bondye anpil. Great is God's faithfulness. Konpasyon l anpil. His compassion is great. Konpasyon l pou chak moun. His compassion is for everyone. His blessing is for everyone. His grace is for everyone. Gras Bondye pou chak moun. His grace is for everyone. Kite m di w yon bagay maten an. Let me tell you something this morning. I'm going to finish now. But let me tell you now. Yon ka, sonje, nou t ap pale dimanch dènye de nòs la, de resepsyon an. Kite m di w maten an, nòs la pou tout moun, resepsyon an pou tout moun, men benediksyon an pèsonèl. Resepsyon an pou tout moun, maryaj la pou tout moun, delivrans lan pèsonèl, gerizon an pèsonèl, elevasyon an pèsonèl. Amen. Èske w la avè m? Are you here with me? Koute. Listen. N ap fini. We're going to finish. N ap fini pou n di w. We're going to finish and I want to tell you. Pa janm Don't ever prese. be in a hurry. Se sa tèm nan. That's the theme. Pa janm prese. Don't be anxious. Se pou n fè kisa? Tann. What do you have to do? You have to wait. Bondye. Wait on the Lord. Paske Because lè Bondye ap vini an, when God is coming, l ap vini ak gras He's la. coming with His grace. Konbyen moun ki kwè sa maten an? How many of you see Lè l that this vini, morning? When l ap he vini comes, ak konpasyon. He's coming with the Lè l compassion. vini, When he l ap comes, vini ak He's benediksyon. coming with the blessing. Lè l vini, When he comes, l ap vini ak gerizon He's pou moun ki coming with the malad yo. healing for those who Lè are l vini, sick. When he l ap vini avèk djòb la pou moun ki pèdi He's djòb coming yo. for the job Lè l for vini, those who lost l ap vini jobs. ak papye He's a pou coming moun with ki the pa gen paper for papye those yo. who don't have the papers. Letènèl ap vini. God is Paske coming. favè l ap The Lord is miltipliye pou coming. mwen avè w. Because his favor Jou l ap will vini an, multiply for us. pèsonn The p ap day ka is bloke l. coming. No one Jou will l be ap able to block delivre w la, him. The deliverance pèsonn day, p ap ka bloke l. no one will be Jou able l to ap block leve w la, it. The day he pèsonn p ap ka raises bloke l. you, no one Yon will be sèl able to bagay block it. nou bezwen, Just one thing, tann we just have to Bondye. wait on Il est the bon Lord. d'attendre It is en good silence to le wait with secours assurance de on the help of the l'Éternel. Lord. Amen. Amen. Nou di Bondye mèsi pou mesaj sa ke li voye pou nou maten an. Se yon bon mesaj pou nou, pou renouvle panse nou, renouvle, pou fè nou egzamine ki kote nou ye. Bondye ap mande nou pou nou tann, tann nan mizè yo, nan mizè yo, tann nan pwoblèm yo. Alelouya. Thank God. Alelouya. Pèp Bondye te pase anpil tan difisil. Men, amen, amen. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ede m di, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Bondye konn pale avèk pitit li. Mikwo sa gon. Bondye konn pale ansanm avèk pitit li. Sa nou tande la a jodi an, se Bondye k ap voye mesaj pou nou. God is sending us more messages to let us know, don't be discouraged. Wout lan li difisil se vre. Lè Bondye ap fòme nou. When God is taking us somewhere, sometimes the challenges that we face, the difficult time that we face, wout sa yo konn di. Men pa bliye nan fen wout lan gon benediksyon ladan l. Li te dwe pran pèp Izrayèl lan 11 jou pou yo fè wout sa. Men nan tèt di li koute yo 14 610 jou. Se 1300 konbyen fwa li koute yo an plis. 11 days it should have taken the children of Israel to get from point A to point B. It ended up costing them 14,610 days to get from point A to point B. Pase Bondye kanpe nan wout lan pou l petri vye bagay ki nan yo. To squeeze those things out of them. Jodi a, si w wè w ap pase yon wout difisil, si w wè gon wòch ki kanpe nan wout ou, se touswit kite l fè sa l vle avèk ou. Allow God to do what he want with you. Allow God to shape you. Allow God to do what he want with you. Ou rete dousman nan men ni, wout lan ale pi fasil. Wout lan p ap pran tout tan sa. Pèp Bondye, gon bagay Bondye ap eseye pale ansanm avèk nou jodi a. Anpil fwa nou fè tèt di avèk Bondye. E mwen menm ki kanpe la, m ka di w ke m pase wout ansanm avèk Bondye nan tèt di. Bondye pale ansanm avèk mwen. Bondye ap mennen m yon kote mwen menm m ap fè fòs ansanm avèk li. E nan fè fòs, m ka di w, mwen pa wont di nou ke m pèdi tout bagay. I lost everything playing hard head with God. You guys know the story? I lost, I lost, and I lost more. I lost cars, I lost jobs, I lost business. I lost money, I lost, and I lost some more. The only thing that we didn't lose was our mind. And my wife would tell you that she almost lost that. Tout se nan fè tèt di. Bondye ap eseye retire yon bagay nan mwen menm m ap batay. E se lè mwen menm te deside m ap retounen nan pye Jezi. M ap kite l fè sa l vle avèk mwen. Mwen te kite pozisyon direktè. Mwen degingole jiska jiskase m rive nan yon pozisyon teknisyen. E se pa nenpòt teknisyen non, mwen yon teknisyen nan yon depatman poukont mwen. Bondye ki mennen m la. Lè w ap fè fòs avèk wòch lan pèp Bondye. Nan Jezi di konsa, poukisa w ap choute, why do you kick against the prick? En kreyòl m pa sonje li. Why do you kick against the prick? Prick lan se sa ki pa dèyè bèf lan. Lè y ap mennen bèf lan pou l fè wout lan, yo mete yon bagay file pa dèyè li, lè bèf lan pa vle fè wout lan ankò, li choute li, se tèt li l ap fè mal. We gotta be careful not to kick against God. Bondye vle fè bon bagay pou nou. Men gen de fwa nou menm nou panse nou entèlijan n ap eseye fè shortcuts avèk Bondye. We can't do shortcuts. Kite Bondye mennen w. Jodi an pèp ayisyen m yo, kite Bondye mennen w. Bondye pwale yon kote avèk nou. Se pou nou rete dousman. Pastè Lacombe di, tann Bondye. N ap tann li. Pa kouri devan l. Èske gen moun la ki di, wi, Senyè, m ap tann ou? Si w di sa, leve men w pou l ka wè. Fè l konnen ke w ap tann li. If you're willing to wait on the Lord, raise your hand. You're not raising your hand for me, but you're raising your hand to God. You're saying, Yes, Lord, I will wait on you. I will wait on you. In the waiting, nan pwen lè nou te ka kriye konsa, paske n ap chache prezans Bondye, n ap chache pou nou wè kote l ap soti, nou pa kab wè li, men se nan tann nan benediksyon an gen pou l vini. Let us pray. Senyè, Papa nou ki nan syèl lan, Pa genyen tankou w, Senyè. Gade jan w bon pou nou. Avèk menm men an ke w ap bat nou, w ap peze nou, w ap mete medikaman. Avèk menm men sa a w ap ba nou ti sirèt pou fè nou konnen nou dwe kontinye mache. Senyè, men pitit ou yo wi. O ba yo fòs, Senyè. Nou wè twòp sou wout lan, lè nou gade wout lan, wout lan sanble yon bagay ki pap janm fini. We get discouraged, Lord, so many times, Lord. Father, let your children know that you haven't forgotten about them. That you are here with them. Father, send help for your children. Let them know that you are there. Even when you stand at a distance, you are there. Senyè, nou pa p dekouraje. Nou p ap dekouraje. Nou pa depann sou lòm pou vin sove nou, men nou depann sou ou menm, Senyè. Senyè, pase men sou pitit ou yo. Genyen kè ki gentan kraze deja. Heal them, Lord. Heal all the broken hearts, Lord, that's in this room. All your children all over the world that has broken heart. Heal them, Lord. Let them know that you haven't forgotten. Father, I pray, Lord, a special prayer today. Those people who are discouraged, those people who are depressed, those people who feel lost. Senyè, sa k santi yo pèdi, sa k ap chache prezans ou, k ap mande w kote w ye, Senyè, nou mande w pou ba yo fòs, Senyè. Pa kite yo dekouraje. Pase men sou yo, Senyè. Ba yo fòs, Senyè. Lage yon benediksyon sou chak moun ki leve men yo anlè devan w, ki di, Senyè, y ap tann ou. Ba yo pasyans pou yo ka tann. Senyè, o non de Jezi, nou mande w pou beni yo avèk pasyans. Beni yo avèk fòs. Beni yo avèk pwoteksyon. Senyè, pran men wa a. Fè l konnen kiyès ou ye. Senyè, nou p ap fè tankou timoun Izrayèl yo, pitit Izrayèl yo, pitit ou yo, Senyè. Nou pral rete dousman nan men w, Senyè, pou on jou an pase, on jou an pase vit. Nou pa vle 14 610 jou. Senyè, beni pitit ou yo avèk kè kontan. Beni yo, Senyè, avèk lapè. Retire, Senyè, strès, Senyè. Retire yo nan yo. Beni pitit ou yo. O non de Jezi nou.